Jay, m vle w pran sa à cœur. Je t'aime. Je t'aime moi aussi, chérie. Je t'aime, bébé. Ou konn sa, ou wè si w te ka pran l nan kè, ou ta pran lanmou 4 fwa plis ke ou menm. Papi, ou konn kisa m bezwen la, bébé? M bezwen 5000 dola nan men w. 5000 dola, bébé. 5000 dola? Nan 3 jou. Kòman w fè pou m ta refize? Hein? M p ap gen kè a, m p ap gen kè a, cheri. M p ap gen kè a. M p ap gen kè a. M p ap gen kè a. M p ap gen kè a, cheri. Men. Ebyen sa w ap tann pou n ale? Sa va di sa? Yo, pase 5 balon, silteplè. Kòman èske bèl don gen konsa menm? Ah, sa ye. Balon, silteplè. Yo, m deja balans. Pa fè m pase rèy vandredi non. Ou se yon bèl ti gason, pa vre? Sa vle di ou pi fre pase m? Sa se vre, mon ami. Yo, se, bon, an pale de sa. Kote w soti? Pou sa w bezwen? Non, paske m panse yon moun fè erè, paske sa gen odas pou lavi sa. M pa konn sa bagay, m wè tout pyès ou. Si nan kou a. Yo! Tout sa m te ka fè pou w la, se kèk kout wòch m te ka fè. Twò vyolans, twò vyolans. Kòm mwen e nan lari m ye. Jenn gason ye. Se jenn gason tou. Ban m pwopoze w yon mache. Kote ke w ap gen, m ap gen. Ou se bèl ti gason. Ki pale nan ki jan de mache? Yo. Sèlman ou manke kèk bagay. Ban m di w, an jwèt teman, pandan w ap pale, pandan w ap. Ban m di w, tande m, tande m. Manke kèk bagay. Lè m di w manke kèk bagay la. Yo pa m pa mwen. A kite m man w non. Ou se bèl ti gason, sèlman ou pa fre. Ou pa gen lajan. Donk, kòmanse. Kenbe sa. Yo. Ou pa bezwen pè. Ou pa konnen. Ou wè sa w fè la? Se menm si w gon fanmi ki malere. Jenn gason. Men, m pa fè anyen pou m ta sal tèt fanmi m. Mwen gen respè pou w. Mwen poze yon kado. Men, ou bèl ti gason. Monchè, m pa ka travay pou lajan. Mouton toujou? Ban m. M pa poze yon kado. Ou bèl ti gason. Sèlman, ou pa konn abiye, ou pa fre. Ou pa fre. Ou gen bagay ke m bezwen. Bon, m ap ba w di, lè m kòmanse ba w avan tou. M ap ba w lajan, m ap ba w fi chè. M ap ba w fanm. Yo, tout bagay pou kò. Depi talè ou vin wap griyen dan w konsa. M ap ba w lajan. Ok. M ap ba w lajan. M ap ba w frechè. M ap ba w fanm. Alèz. Tout afè w gen nan men m deja. M pa bezwen di. Alèz. Sa w di? Mwen se Collins. Kòman w ye? Peter. Peter. Yeah. Tout bagay nan men w. Yeah. Monchè. Ki kote w rete la? Ban m di w, soti m soti la, se yon gran gran patwon. M gen yon pwoblèm, se ke m soti m ap brase lari a pou m konn si pwoblèm lan vin. Monchè nan Astro a m ye, nan Nò a. Astro. Kisa w di m ankò? Nan Astro a. Astro di m? Tande, n ap pale. M gen tout konfyans an w, n ap pale. M gen tout bezwen la. Sa ki kè w kontan pou m pale? Pa bezwen. Lè m kwaze nan Astro a, dayè m ap kote la. Lè n kwaze n ap pale plis. Ebyen pa gen pwoblèm. E ban m ba w nimewo m wa wa wa. M pa mache ak telefòn sou mwen. A wa wa tcheke m andedan. M ap tcheke w nan aswè a. Yeah. Si m pa janm tande wòl li menm. Si wè pran m pou move nèg. Wè. Pandan Stephie pa la menm. Wè sa yo ye mesye. Yo, yo men, sa gen la fèt? Ah, man. Mwen avè w non, men. Sa nou genyen, men? Ou fè m kouri kaka sa, kounye a pou di m sa ki nan fè. Yo, se pa fòt mwen non, frè. Se pa fòt ou, fòt pa m. Monchè, se pa fòt mwen, men. Se mennaj mwen an, men. Manzè vin chanje ide, men. Yeah. Epi sa w panse, men, se yon zanmi, wi, frè, ki mete mit lan nan tèt li, men. Wi, yon zanmi menm ki fè l chanje ide. Monchè, m eskize w anpil menm. E a fòt mwen, e m kite anlè a, se pa konsantman pa m m te ka chwazi kite anlè a. Epi m kite l sanzatann tou. Ah, ou pa wè m tande avè l, ou sòti bò li menm. Bò moto, desann anba menm, nenpòt aksidan li ka rive, m ap chèche w nan espas m ba w men. Yeah, man. E ou konn otèl Astou a? Yeah, ri Monfò, man. Yeah, sa w ap fè la? Yo, ou mèt vin jwenn mwen la. M vin jwenn ou ankò, man. Apre sa w fin fè m konnen a di m vin jwenn ou. Ah, monchè, ou pa mennen tèt monchè, sa w di m vin jwenn ou. Non, monchè, ou mèt vini, man. Sa p ap rive ankò, m pwomèt ou, frè. Se pa fòt ou, bon, m pale avè w, man. Se zanmi m ou ye, frè pa m ou ye, man. Mwen pa konprann menm, so, m te gentan reponn frè, se nan do kaz Astou a m ye la, frè. M yon bagay m te vin tcheke. M te vin tcheke nan yon fwa, m ap tou antre, m ap gade si m ka fè rezèvasyon yon chanm otèl pandan yon jou. Mwen pa gen pwoblèm. Bòs, m ap antre, m pa bezwen rankontre pèsonn, m ap antre, m ap jwenn tout bagay pou mwen. Ebyen oke. Ebyen oke frè m ap tann ou. Dakò. Cheri, a kiyès w t ap pale la? M wè w nan telefòn la. On kat m gen sou telefòn nan. Konnya menm m pa fè anyen sou telefòn nan konnya Natcom ale pran kat la. Konnya m rele biwo a. Ou serye? Wi, yo pran kat la pou mwen. San pwoblèm. Ou konnen depi lè ou te mete m nève. M pa renmen sa w fè sa. Kisa? Fè ti chita non. Sa w Ou ka kenbe? Pa lage tout fòs ou non. M pa renmen sa w fè m sa. Kisa l ye? Anba sa te fè m deja. Bon, m di w m poko fini, m kwè sa w byen dòmi, byen dòmi. Oh, si m gen dòmi cheri, la e pa pou ou. Ah, e pa sa, e pa sa. M konnen wi. Sa di m ap mouri maten. Ou pa mouri cheri. Nan, sa n panse fè pou jodi a? Bagay la nan men m. Nan men m. Men ki manje w ap manje jodi a? Sa w ban mwen cheri, ban m bay bouch. Ok. Antre non, m prefè kòmand nan pou. Ok. Ou gen lè pa konprann sa tou. Ki kote ou renmen m pase la? Sa vle di konn kote m ye. M vle konn kote w pase m pase jwenn ou. Ou leve, ou ale kite m, m pa konprann poukisa menm. E mwen menm ki lage m. M pa konn kote w ye, m ap chache w nan peyi a m pa ka jwenn ou. Kasou. Se bon, m ba w 2 jou. 2 jou Kasou. 2 jou sèlman m ba ou. ou pa yon san ou ki fè w al kot yon moun. De jou an jou m pa ka konprann ou nan kay la. Se pou vre cheri, ou pa byen enkyete w, ok? Ok cheri. Men ou pa fè dezòd. Dakò. Je t'aime. Je t'aime. Wi, da. Ok, baby. Dakò. Daddy B on the beats. On nèg mwen fè l fè kòb la, tout nan wout moun a, tout nan wout m ap rele misye m pa ka jwenn. Kounya nan fout vye bèy m te wè li genyen an li ye. Kounya li met telefòn nan sou silans. Kòman m rele a Yeah, nou Jessica. Peter, ou deyò a? Antre non. Ok. Poukisa w pa disparèt misye nan lavi w menm jan lòt Jay? Pa enkyete w. Peter son ti sos a bri m. M ka jere l, m ap jere l pou l pa pale. Ok, ou pa bezwen pè. Men moun nan di m antre li pa menm di m ki kote pou m fèmen. Ou bèl! Yo, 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 yo. Sa gen menm? Misye poste konsa menm. Sa k pase menm? Yo. Bon, ase. E dòmi w ap dòmi. Wi men, ti chita m fè la, men depi la pou m bon pou m ka konte men. Espas lan vrèman konfòtab men m vrèman satisfè. Bon, konnen. M te pou di w. Men pandan w ap pale a men, m poko fin alèz ansanm avè w non men. Se pou ka kòb li fè m dènye man. Ah, alèz avè m non apa. Ah, w alèz, ou renmen men men. Yo, n ap remanye tout bagay frè. Yo, ou sonje de ti dam nan nan pale w la? Nan moun sa toujou men. Ah, sa w ap di konsa menm? Mwen sou bay tout bagay. Ki bagay? Yo, ou wè menm, ou wè lè m sou yon dosye, toutan 10 000 litrè pa tonbe sou tomak la m p ap bay sa vag non frè. Ou serye menm? Ou wè sa w pral fè? Kisa ye la? W ap pase pa dèyè a. Ok, pa dèyè a. Pa dèyè a la menm, bò pisin nan. Sa w fè? On ti dam menm, ki met on ti mawon blan sou li, yon djin ble, epi yon soutàn nan men. Ki bon Ki Poukisa? Ah, kisa w ap fè? Poze menn, sa w genyen menn? E a mwen k ap pale avè w menn. E a blòdè mwen ye menn, e a frè mwen ye menn. N ap jere bèy yo pa fè menn. Bon, sa w fè menn? W ap tande w menn. W ap rive sou manzè menn, m pa pouse sou manzè menn. Epi just pou posede fanm nan frè. Yo menn, wè, se son manti w ka bay fanm nan frè, bay fanm nan yon manti pou w posede fanm nan. Ok frè. Paske gen de fanm frè, ou gen ou konnen fanm yo renmen manti tou frè. Manti? Ou konnen m pa jan de moun sa yo menn. M ap jis rive kot moun nan menn m ap bay verite a. Men sof ke m ap fè tout sa ki depann de mwen menm pou m rive menn. Paske m gen yon rekonesans pou sa w te rive fè pou mwen an menn. E se dènye misyon tou m ap fè ansanm avè w. Frè m, pou m onèt ansanm avè w, dènye misyon frè. Yo, pa di w ap bay manti non frè. E si verite a wè bay la men nou pa rive sedwi moun nan pou bon sou moun nan. Patizan, m di sa deja, m ap fè tout sa ki depann de mwen pou m bon. Ok, men se dènye, dènye, dènye misyon. Men kòm ou di w ap fè tout sa k depan de ou, just jere bay yo frè. Jere tout bagay frè. Jan nou di a frè. Ok, ok. Sa m wè la? Kot, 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 kot Jay? Peter? Wow. Sa m wè la? M twouve w soumoun anpil wi Peter. Se sa m t ap di Jay nan makrena. Depi lè m te wè w la, jan m t ap defile. Bon, men sa fè w antre soumoun. Sa gen lè bliye si te dòmi yo bò isi a. Sa fè w antre soumoun konsa. Sa fè figi nèg la non. Ey, de bann nwè sa. Pou w pa rache machwè w la, ou gen chans wi. Ey, de bann nwè sa yo k nan figi w la konn se koupyè bourik la. E konsa w pite? Kilè w kite frekan? Kilè w kite antre soumoun? Desann dwèt ou sou mwen tande. M just yon dènye fwa kot Jay. Sa k pase w la menm? Gen lè e bèg la ki nan dom nan li fwa pa nan la pa pa Li just ka kot Jay. Wi pase w la menm?